Yon batri, de batri, twa batri, kat batri, senk batri. Ok, nou kanpe la. Paske si nou kontinye konte, n ap batri, batri, paske tout sa m prèske genyen la, se batri ke m itilize pou m ka ouvri yo. Donk, n ap kanpe la. 2 semèn de sela, m te fè yon videyo sou kèlkeswa kamera nan men w lan, ou kapab itilize l nan kouran e m montre w kote w ap jwenn ki non pou itilize. Yes, dummy battery, dummy. Videyo sa a, m pral montre w kòman ou kapab itilize mwens batri. Paske tout sa m gen, kamera, monitè, limyè pòtab, wireless, tout sa yo fò m gen yon batri pou yo, pou yo kapab ouvri. Donk, m pral montre w kòman ou kapab itilize mwens batri epi senplifye lavi w. Sa w panse? Ou pare? Ann ale! Si w fèk tonbe sou videyo sa a, nou se Teknoloji an Kreyòl. Ale sou YouTube, w ap jwenn tout videyo ke nou prepare pou ou nan playlist la, ke w pa t gentan gade deja. E w ap jwenn nou tou sou Facebook, Instagram, TikTok, elatriye. Swiv nou epi pataje videyo a avèk yon zanmi, jis pou yo kapab aprann jan nou menm n ap aprann de ou menm chak lè nou pote yon videyo pou ou menm. Pèsonèlman, m gen yon pil batri ke m itilize, paske tout sa m sèvi prèske se batri ke yo itilize, fò m chaje, eksetera. Batri ke m itilize ki senplifye lavi m, li rele batri V, an anglè, ki se V-mount battery. Batri sa a, se youn nan batri, ou wè kounye a la, se avè l m ap itilize la a pou m kapab filme videyo sa a. Ladan l, mwen sèlman gen de bagay ki ploge, mwen gen kamera m ki ploge ladan l, epi mwen gen monitè m ki ploge ladan l. Men m konn gen plis bagay ki ploge ladan l. Batri V sa a, mwen genyen l sa ka gen 5 an de sela. Wi m konnen l gwo. Men nou an 2024, kounye a batri sa a, li yo fè fòm nan pi piti. E non sèlman m ka ploge tout bagay sa yo ladan l, m ka itilize l pou limyè tou. Si m pral fè yon chout avè l deyò, m pa gen kote pou m ploge nan kouran, mwen ka itilize yon batri V pou m kapab limen l. Donk, se avantaj sa yo batri V sa a ba ou. Li fè w pòtab anpil, anpil, anpil. Sa m ap itilize a la pou m ka tcheke chaj mwen genyen, mwen jis peze bouton sou kote a epi m ap wè ki nivo m genyen epi pou m chaje l eksetera. Li menm pou kont li, li vini avèk 2 pòt sèlman. Sa vle di ke m ka sèlman ploge 2 bagay ladan. Yon D tap pòt epi li gen yon USB A ladan l. Sa yo fè kounye a yo genyen USB C ladan yo e ou konnen tout bagay prèske se USB C. Donk sa a se yon avantaj ou vin genyen sou mwen kounye a la. Kòm mwen te di w mwen itilize plizyè bagay sou li an menm tan. Mwen kounye a oblije achte yon adaptè pou m kapab itilize l. Sa pa vle di pou otan ou pa ka itilize l pou kont li non. Ou kapab. Men adaptè sa a ban m plis pòt toujou. Mwen genyen 2 pòt USB A, mwen genyen yon out 15 volt, mwen genyen yon out 12 volt, mwen genyen yon 8 volt, mwen genyen 5 volt. Kamera a mwen ploge l nan 8 volt la, monitè a mwen ploge l nan D tap batri a, e youn nan bagay ke m renmen, se ke mwen ka fèmen l ak ouvri l. Kounye a lè w vin gen adaptè a, ou pral bezwen kreye yon kote pou met adaptè a chita, yon sipò ki ka tou pran kamera. Kounye a mwen gen ti fè sa pa anba ou wè yo, wod, epi mwen konstwi yon panèl pou m ka jis fè si m ap mache avè l, mwen jis ale, li vin pòtab avèk batri V a. Sa pa vle di pou otan ou oblije fè tout sa w wè m fè yo la. Dènye fwa m te gen yon pwoblèm, m ap prese, m jis pran batri a sèlman, epi m te bezwen mete l sou yon monitè, epi m jis ploge monitè a ladan l. M konnen apre videyo sa a, w ap gen kesyon pou mwen. Donk pa ezite poze yo pa anba. Men youn nan kesyon m konnen w pral poze m kounye a la, se Sofia, e konbyen kòb m ka achte youn? Alò, kòb ou ka achte youn pral depan de bidjè w e pral depan de sa w bezwen batri a pou l fè pou ou. Si w bezwen, si tay se yon bagay ki enpòtan pou ou, si w bezwen pou l kapab ploge sou plizyè bagay an menm tan, si sa yo pa tèlman enpòtan pou ou, donk ou p ap achte l tèlman chè. Men si tay se yon bagay ki enpòtan pou ou, si anpil kouran se yon bagay ki enpòtan pou ou, donk sa yo se ou menm ki pral deside, paske ou konn non l deja, w ap jis tape an batri V, si se an anglè Amazon ou ye oubyen kèlkeswa sit ou itilize a, w ap jis tape V-mount battery. Donk si se kesyon pri ou genyen, ou pa menm bezwen poze m li, paske depi w annik tape l, w ap wè tout pri l, epi sa pral depan de kisa ou menm ou vle fè. Tout sa m itilize kounye a la pou m kreye rig pa m nan. Si w sou YouTube, m ap mete lyen yo anba videyo sa a pou ou, e si w sou Facebook, m ap mete lyen an anlè videyo sa a pou ou. Si videyo sa a te ede w, pataje avèk yon zanmi, kite yon kòmantè pou nou, peze bouton notifikasyon an si w poko fè sa, chak lè nou lage yon videyo, pou ou menm pou kapab konn sa. Kanta pou nou menm, nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.